Men yon lòt kote k gen moun fou ankò nan legliz. Nan legliz. Gon bann pastè moun anraje. Bon, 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 tande, tande, Gran Vensan, Bout Amèl. Ann serye. Ann serye, mesye. Ann klè. Non, mesye, ann klè. Ann klè. On legliz ki gon bann ti jèn k ap vin mande bòb bous detid pou y al aprann patisri, pou y al aprann bwodri, pou y al aprann kouti. Amèl achte twa bag. Bout Amèl achte twa bag. Li di sa yo m marye avè yo. On vakabon nan legliz la ki gen zye sou yo, wè avè m avan. Epi pandan l ap fè blag avè yo a, sou chè a, li prezante bay twa madanm li an. Epi li fè timoun yo vin nan ti reyinyon espesyal lakay li. Bon, on moun fou konsa. On moun fou konsa, w kite on pil moun devan l. On bon jou, misye ka pran manchèt li, li koupe tèt pi fò anndan. W a di m te, bon, ekri l on kote, mesye. Nou konnen m pa konn pale bagay m pa bezwen. Gade pou wè si Amèl p ap fè on dega nan Dèlma anvan lapolis mete l on kote pou machin pa frape l. Gad pou wè. Ann vanse non. Ok. Pa gen kèk lòt moun fou n konn nan legliz la? Non, m pa konnen. Nou pa konnen. Nan laprès m konnen yo. Ou cho nan bagay sa? Ou gen moun fou ou konnen nan près la? Ou genlè gen yon lis nan tèt ou. Ou genlè. Ann vanse non, ann vanse, ann vanse. Lè y ap mache. Monchè, y ap pale m de ti cholite yo bay pou Ti Lekòt la. Lekòt, tèt cho. Tout ri nou wè m ap ri sa. Sa yon lòt polisye m ap ri konsa, yon mesaj voye ban mwen. Li di Ti Lekòt te Jakmèl. Gen youn nan yon chen, yon boujwa, gwo chen. E Ti Lekòt te di fòk li bay chen sa yon leson. E gade yo gade wè Lekòt ap vin a chen an menote. Li menote. Li te mande padon pou li. L arete chen an, li menote chen an, li mennen l nan komisarya. Yo te mande padon pou li. Men, lapolis la gen moun fou tout bon. Lekòt menote chen an. Lekòt menote chen moun yo, li mennen nan komisarya a. E li te di fò l, chen sa a fòk l arete. Si l pa fizye l, l ap arete l. Men kòm mèt chen an, mèt chen an se yon, tande non, yo di mèt chen an se yon nèg ki gen bwa de bannann li tou, Lekòt pa ka fizye chen an, Lekòt veye chen an, l arete chen an, l menote chen an rèd, li mennen l nan komisarya. Bon, aprè yon jou, misye te vin pran chen an nan komisarya. Yo di chen an poupou nan komisarya, tout bagay. Lekòt menote chen an. Ok. Kot Lekòt? Tigwav li ye. Tigwav li ye, wi. Li nan mache prese la, wi. Te gon manda bay. Non, yo antann yo sou sa. Yo antann yo? M pa tande dosye sa ankò. Gon chèf ki t al asiste yon match nan vil la. Yon chèf pwisan zòn metwopolitèn nan. Epi Lekòt menm gen l al nan komisarya, l al di li pa posib. Epi kouzin chèf la, se madanm enspektè a. Yon chèf pwisan, gran chèf yo. Misye al asiste match defwa, vil Tigwav. Bagay sa te manke lage Lekòt nan kou. Ok. Men l gen plas li wi, Lekòt la. Li gen plas li wi. Li gen anpil bon gòl li fè wi. Wi. Gen anpil grenn li elimine e bon gòl. Ok. Epi polisye yo raple yo dwe yo 2 mwa ti kat la. Ti kat la. Ok. Donk. Ou di bay Lekòt la ranje? Wi, prèske. Yo rezoud li? Ou te okouran de chen an li te mete? Kòm nèg Jakmèl, mwen ka pa konnen. M te Jakmèl lè sa. Ou te Jakmèl? Gen moun ki konn ap panse ri m ap fè moun ri nan jounal la. Lekòt menote chen an seryezman wi. Hein? Ou te konnen? An. Dèfwa lè moun nan wè m bay di bagay la, gen de moun ki panse bagay m ap envante. Lekòt menote chen an, li mennen l nan komisarya. Mwen, bèl madmwazèl sa, de tete sa yo, m konn, pandan li Etazini, m konn l mande kòman tete m yo ye. Li di m papi yo byen, yo sonje w. Paske li konnen, li konnen se pou mwen yo ye. L ap pwòpte yo pou mwen. Lè lè a va rive, m ap prete yon moun li pou fè yon aktivite. Èske w tande? Pou l fè sa w pa ka fè. Wè, pou l fè sa m pa ka fè a. Sa w pa ka fè, levanjileman palan. Epi pou l fè w sa, cheri. Ou konnen w gen yon bèl bouboun? Sa rele womans seksyèl. Cheri, ou konnen m renmen manyen bouboun ou? Fè madanm ou sa. Fò w ka alèz devan moun.